m'appelle Coriola, je suis exactement à Hard Rock Hotel Punta Cana, youn nan pi gran resort ki genyen nan Punta Cana an Repiblik Dominikèn. Donk jodi a mwen gen privilèj pou nou vin vizite resort sa ansanm avè m. Nou kapab gade se vrèman joli. Donk nou pral vizite avè m. Au revoir! Bonsoir tout le monde, bonsoir Annabelle. Mwen egzakteman nan Hard Rock Hotel Punta Cana, youn nan pi gran chèn dotèl resort ki gen an Repiblik Dominikèn, nan zòn Punta Cana. Mwen rankontre avèk yon zanmi ki se ayisyen natif natal menm jan ak Annabelle, k ap ban mwen yon sèvis la, k ap ede m fè yon ti tour nan tout lakou resort lan. Donk, mwen santi mwen tèlman fyè, tèlman kontan pou m retwouve yon Ayisyen parèy mwen, kote ke mwen vini an vakans epi l ap ban m sèvis. Sa fè m santi ke Ayisyen parèy nou yo, yo patou e yo devlope yo, yo travay patou, yo tyen a chèche pen kotidyen an nenpòt ki kote. Donk, m ap prezante nou li. E bonsoir, cher monsieur. Bonsoir, bonsoir. Kòman w ye? Mwen trò byen, mal gras a Dye. Ok, èske w kapab di nou kòman w rele, silvouplè? Non m se Miguel. Monsieur Miguel. Miguel, wi. Miguel. Nou kontan retwouve ou nan resort Punta Cana. Èske w ka di nou konbyen tan ke w genyen depi w ap travay nan resort lan? Bon, jounen jodi a, kounye a m gen 1 an ap travay nan resort la. 1 an. Mwen byen kontan paske tanzantan m kontre avèk Ayisyen parèy mwen ki vin pran detant nan resort la. Wi, avèk kounye a chak yo vini, m pran tan m esplike yo, m montre yo tout bagay ki gen nan resort la. Egzakteman, nou kontan sa. Donk, dan 1 an ou genyen, w ap egzèse menm travay sa a, se kondui w ap kondui machin nan pou montre vizitè yo vizite tout kote? Egzakteman. Ok, ok. Nou konprann. Bon, se yon plezi pou nou retwouve w la. E donk, ou di ke w toujou rankontre Ayisyen e sa toujou fè w plezi pou rankontre Ayisyen, ba yo tip de sèvis sa, pa vre? Egzakteman, wi. Donk, apa de Ayisyen, nou konnen ke gen plizyè dot nasyonalite ki vini isi an. Èske w ka di nou kèlke ke w abitye rankontre, kijan yo trete w antank Ayisyen? Wi, pifò m konn rankontre avèk Ameriken, Brazilyen, avèk anpe pèsòn Ajantin. Wi, bon, m ka di w, yo trete m byen, ou konprann? Men lè m kontre avèk Ayisyen parèy mwen, yo pa konn si m pale kreyòl. Men lè m koumanse pale kreyòl, yo kontan wè w. Yo kontan wè m, se sa. Se trè byen sa. Nou pral poze yon kesyon ki vrèman enpòtan. Nou konnen ke Hard Rock Hotel Punta Cana, e jan nou t ap di, se yon kote gen tout tip de nasyonalite. Donk, pou travay la, antanke travay ke w ap fè a, ou oblije pale plizyè lang. Wi. Donk, ou ka di nou konbyen lang ke w pale aprè kreyòl? Aprè kreyòl, m pale espanyòl, anglè. M degaje m nan fransè a, men e pa pale m pale l. Ok, nou kontan sa. Wi, an pòtigè. Antouka, nou kontan, e Miguel, sa fè nou plezi pou nou rankontre w. Kenbe la, pa lage. E si w ta gen yon mesaj pou voye, paske ou ta renmen, omwen, mwen sipoze ke w ta renmen ke peyi nou an Ayiti, ou konnen ki kriz ke li ap simonte. Hola, sorry, excuse me. Pa de pwoblèm. Donk, medam e mesye, nou pral poze Miguel yon kesyon la, ki ap resevwa yon kliyan. Ok, Miguel, nou t ap di ke nou konnen ke peyi nou an ap simonte yon kriz politik aktyèlman. Donk, se si ke w ta renmen voye yon mesaj, ou ta renmen ke peyi nou an gen aksè sa, pou ta gen aksè a gran liy chèn dotèl sa. Se ki mesaj ke w ta renmen voye pou politisyen yo k ap gade nou aktyèlman? M ta voye yon mesaj. M ta renmen pou tout Ayisyen met tèt ansanm. Paske si gen tèt ansanm, tout bagay ap sot byen. Se pa lè youn vle pi miyò ke lòt, bagay yo pa sot byen. Fò nou tout, si tout met tèt ansanm, tout bagay yo ap sot byen tankou isit, de ou twa moun ka met tèt ansanm, yo fè yon, yo ka met yon biznis. Biznis la ap grandi. Lè biznis la ap grandi, yo ka gen plis moun ap travay avèk yo. Sa vle di ke si peyi a gen yon stabilite politik, donk ap gen plis envestisman, anpil moun ka jwenn travay, anpil Ayisyen ka jwenn travay. Nou menm k ap travay an Repiblik Dominikèn, li t ap mye ke nou travay lakay nou, se sa? Wi, avèk jan peyi a n ap viv nan moman sa kounye a. moun ki pa moun Ayiti pè al Ayiti. Ou konprann? Kounye a anpil moun ta renmen vizite Ayiti. Menm mwen menm m ta renmen vizite Ayiti, men nou pè al Ayiti. An pandan konbyen tan ou gen depi ou pa al Ayiti? Wè, mwen m poko janm al Ayiti. Se konbyen tan ou gen an Repiblik Dominikèn? E isit m fèt, e isit m leve. Ah, ok. Nou kontan sa. E ou pale kreyòl trè byen. Ok, bon, paran m se kreyòl, se ayisyen. Ok. E m leve avèk yo. Bon, nou kontan sa. Kounye a m ta renmen al konnen Ayiti, men jan bagay la ye. Ou poko konnen Ayiti. M pako konnen Ayiti. E ou pale kreyòl trè byen. Nou felisite w. Mèsi bokou. Ebyen, mesaj lan se nou bezwen ke peyi an stabilize pou Miguel rantre an Ayiti, al rekonèt Ayiti e travay, e pou lòt moun ka jwenn travay. Donk, medam e mesye, se te Miguel ki te avèk nou. Donk, mesaj lan pase. E nou byen kontan rankontre Miguel ki se konpatriyòt nou, k ap fè yon travay sipèb nan Hard Rock Hotel Punta Cana. Donk, nou remèsye w Miguel, kenbe la pa lage. E medam e mesye, se te yon plezi. N ap kontinye tou la. Orevwa.